Lwanj pou Bondye pou bon kè li. Se toutan m ap di Senyè a mèsi, mwen p ap janm sispann fè lwanj li. M ap fè lwanj li pou sa li fè. Se pou tout moun anba tray tande sa, pou yo ka fè kè yo kontan. Mete tèt nou ansanm avè m pou fè konnen jan Senyè a gen pouvwa. Ann fè lwanj Senyè a ansanm. Mwen te kriye nan pye Senyè a, li te reponn mwen. Li delivre m anba tout sa ki t ap fè m pè yo. Lè nou vire je gade l, sa fè kè nou kontan. Nou pap janm wont. Lè moun ki san sekou yo rele l, li reponn yo. Li delivre yo anba tout tray. Zanj Senyè a kanpe bò kote tout moun ki gen krentif pou li pou pwoteje yo. Li delivre yo lè yo nan danje. Goute n a wè jan Senyè a bon. Ala bon sa bon pou moun jwenn pwoteksyon anba zèl li. Wi, goute n a wè jan Senyè a bon. Ala bon sa bon pou moun jwenn pwoteksyon anba zèl li. Goute n a wè jan Senyè a bon. Ala bon sa bon pou moun jwenn pwoteksyon anba zèl Senyè a. Sòm 34, vèsè premye a rive nan vèsè 8 la. Sou pawòl sa yo, mes frères et sœurs, zanmi mwen byeneme, nou salye ou trè fò nan non Senyè Jezi ki gen tout pouvwa a. Kèlkeswa kote w ap tande nou, nou antre lakay ou, nou di w bonjou ou bonswa, sa depan de lè w ava tande nou. Nou remèsye Senyè a pou gras li, pou favè l, pou lanmou l. Nou remèsye Senyè a dèske ou gentan louvri pòt kay ou maten sa, nou pral pase yon ti tan lakay Senyè a ansanm. Se toujou frè w, zanmi w, sèvitè w. Maten sa, nou pa gen lajan, nou pa gen lò, nou pa gen dyaman pou nou pote bay Senyè a. Se sèlman, kèlkeswa kote w ye, petèt nan machin nan, petèt nan travay la, petèt nan chanm kay ou a, pou ta leve men w anlè, pou ta di Senyè a mèsi. Maten sa, l pa enpòtan pou ta leve men w anlè ansanm avèk mwen. Menm jan pwofèt Samyèl te fè l, lè l te gen viktwa sou lènmi l yo, l te di, Ebenezè, Ebenezè, jusqu'ici le Seigneur nous a secourus. Si w te pase nwit sa a, ou gentan wè jounen sa a, maten an, li pa enpòtan pou ta leve men w anlè, pou ta di Ebenezè, Ebenezè, jusqu'ici Senyè a ap pote w sekou. Mes frères et sœurs, zanmi mwen byeneme, pa gen pi gwo lènmi ke n te ka genyen, se lè nou plonje nan pwofon de lanwit. Si e pa ta zanj Senyè a k ap ban nou sekirite, kouwè l di nan Sòm 34, vèsè 7 la, li pa t ap fasil pou n ta wè yon jou ankò. Si se pa t zanj Senyè a ki te pote nou sekou lè nou plonje nan bwanka lanmò, kote nou te plis pre lanmò ke lavi, maten sa a nou pa t ap gen souf de vi ankò. Nan Sòm 150, li di tout sa k ap espire dwe fè lwanj Senyè a. Lè w leve douvan jou maten, ou tande ti zwazo yo. Ou tande yo leve avèk bri yo, avèk zèl yo, y ap bay Senyè a lwanj. Lè w tande nan savann yo, ou tande animo yo avèk yon gran rèl, yo gade yo wè se pa youn nan yo ki gentan al labatwa, yo bay Senyè a lwanj. Pwason nan lanmè yo, odebi valè nas ki t ap tire, yo wè yo pa t gentan pran nan zen, yo bay Senyè a lwanj. Wi, zwazo yo, yo bay Senyè a lwanj. Petèt ou ka pa konprann pouki. Ou ka pa konprann pouki, men Labib di nan Sòm 150, tout sa k ap espire fè lwanj Senyè a. Lè zwazo a li menm li fè lwanj Senyè a, ou pa konn pouki. Men, anpil nan yo, yo gentan pran nan gonm. Anpil nan yo gentan pran nan pèlen. Men sa ki la yo, yo fè lwanj Senyè a. Bèt nan savann yo, avèk yon gran rèl, bourik, Cheval, milèt, bèf yo, yo fè lwanj Senyè a. Ou ka pa konprann pouki. Men anpil nan yo gentan al labatwa. Yo fè lwanj Senyè a. Sa ki la yo fè lwanj Senyè a. Pye bwa yo, yo fè lwanj Senyè a. O depi de gwo move van k ap soufle, o depi de move tan ki pase, anpil ladan yo gentan derasinen. Malgre anpil nan pye bwa yo nan forè, y ap fè lwanj Senyè a, ou ka pa konprann pouki. Men yo menm, yo konn pouki. Lanati ap fè lwanj Senyè a. Pwason nan lanmè yo, ou ka pa konn pouki y ap fè lwanj Senyè a. Men valè nas, valè zen ki tire, sa ki la yo, si yo pa gentan pran nan zen, yo fè lwanj Senyè a. Maten an, ou menm ki te plonje nan pwofon de lanwit, ou menm ki te pi pre lanmò ke lavi, ou menm ki konn tout avètisman, tout sa ki pase deja yo, tout sa ou viv yo, ou menm ki konnen tout sa y ap avèti w yo, ou menm ki konnen o debi de tout mwa k pase yo, valè moun viris sa a gentan pote ale, ou la toujou. Li pa enpòtan pou ta leve men w anlè maten an an siy de viktwa pou ta di Ebenezè, Ebenezè. Jiskensi Senyè a pote w sekou. Hein? Èske l pa enpòtan maten sa a ou menm, malgre nan fanmi ke ou soti, lè w gade pou wè ou egziste toujou? M pa konnen, petèt ou menm k ap koute m, ki ap travèse yon moman difisil. M pa konnen ou menm k ap koute m, petèt ki nan yon imilyasyon. M pa konnen, petèt ou menm k ap koute m ki pèdi travay ou. M pa konnen, petèt ou menm k ap koute m, ki te gen yon moun ou te gen espwa sou li, li gentan kite tè sa a, li ale. M pa konnen ou menm k ap koute m, petèt moun ou te fè konfyans lan, li gentan trayi w. Sa mete w nan yon moman difisil. Sa mete w nan yon moman ke w ap panse. M pa konnen konbyen fwa ou fè panse pou ta etire pwòp vi w. M pa konnen konbyen fwa ou fè panse ke Bondye pa egziste. Men nan Sòm 34 la, li pouse w aleprèv maten sa pou fè pwòp esperyans ou, ou menm ak Bondye. E frè e sè, zanmi byeneme mwen, chak apre moman eprèv yo, se yon esperyans ou pral viv pèsonèl avèk Bondye. Jòb te reyalize l sa nan Jòb 42 nan vèsè 5 lan. Jòb di, Mwen te konn tande, sa m te konn tande pale de ou yo, se moun ki te konn esplike m yo. Men jodi a mwen wè. Mwen wè avèk zye mwen. Sa m te konn tande pale de ou yo. Sa m te konn tande pale sou ou yo. Se moun ki te konn di m yo. Men kounye a mwen wè ak je mwen. Nan Sòm 34 kote nou li pou ou maten an, Se yon sòm pou ou menm ki dekouraje, pou ou menm ki pèdi espwa, pou ou menm k ap soufri, pou ou menm ki pèdi travay ou, pou ou menm ki gen yon zanmi w, yon fanmi w ki trayi w, pou ou menm ki te gen konfyans nan yon moun ki gentan kite w lè y ale. Pou ou menm petèt ki panse etire pwòp vi w. Sòm 34, li pouse w a lespwa maten an, li pouse w a leprèv pou al fè esperyans pèsonèl ou menm ak Bondye. Nan vèsè 8 la, nou plis renmen, li di w konsa, goute n a wè jan Senyè a bon. Li di w ala bon sa bon pou moun jwenn pwoteksyon anba zèl li. Wi, maten sa a ou gen pou al goute ou menm. Se pa moun ki pou di w bonte Senyè a. M pa konnen petèt se sou kabann lopital la ou pral fè esperyans pèsonèl ou avèk Bondye. M pa konn se petèt se nan moman imilyasyon an ou pral fè esperyans pèsonèl ou avèk Bondye. Men li enpòtan, maten sa a ou menm se e ou menm menm ki pral fè esperyans pa w avèk Bondye. Ou menm jèn fi k ap koute m maten sa. Ou menm jèn gason k ap koute m maten sa. Ou menm mesye marye, ou menm granmoun petèt k ap koute m maten sa. Esperyans ou avèk Bondye, se pa sa ke w ap tann nan men Bondye a non. Men se sa Bondye pral ba ou la a maten an menm. Men esperyans ou pral fè avèk Bondye maten an, l mande w pou ta pran yon kaye avèk yon plim. Pandan ke ou pral fè esperyans sa a pèsonèl avèk Bondye, pou konnen yon jou ou te kouche sou kabann lopital la. Se pa moun. Se pa zanmi ki te pot mesaj sa ba ou. Men ou menm, pèsonèl, ou te mande Bondye pou l geri w. Pafwa, Senyè a, li fè anpil gran esperyans nan lavi nou. Nou pa bay kont ak sa. Men maten sa a, pran kaye w, pran plim ou. Make dat la, make lè a. Pou konnen, pandan ke ou sou kabann lopital la, ou te konn tande nan Labib, Bondye te konn geri. Men, jounen jodi a, se gerizon pa w la. M pa konn konbyen tan ou gen nan imilyasyon an. Maten sa a, w ap pran kaye w, w ap pran plim ou. W ap di, Senyè, nan imilyasyon sa a m ye a, Labib esplike m ou konn leve moun an dinite. Ou konn leve moun, ou konn retire moun nan imilyasyon. Maten sa a, m vle fè yon esperyans ansanm avè w. Ou menm ki sou kabann lopital la, maten sa a, pran yon plim. Si w pa gen moun bò kote w la, mande favè. Fè, pran yon plim pou ou, pran yon kaye, ekri l ou menm pèsonèl. Pou jou ke ou sòti lopital sa, pou lè Bondye mete w deyò, pou konnen se pa doktè ki te fè w favè. Pou konnen se pa medikaman ke ou t ap bwè a. Ou menm ki andedan chanm kay ou, ou ka fè sa wi. Ou ka pran plim ou, ou ka pran kaye w maten sa. Ou pral fè yon kanpe sou medikaman an. Pou konnen se Bondye ki konn geri. E nan Labib pa janm esplike kote lè moun te konnen jwenn gerizon nan men Senyè a. Egzanp, fanm pèt de san ki te fè 12 an l ap soufri. M pa wè kote Senyè a te enskri l non, te ba l yon preskripsyon. M pa wè ki medikaman non Senyè a te voye l al bwè. Maten an, fè yon esperyans non ak Bondye. M pa konn konbyen tan ou gen nan sitiyasyon an non. M pa konn konbyen tan w ap soufri. Men nan Sòm 34 la, nan vèsè 5 la, li di w konsa. Nan Sòm 34, nan vèsè 2 a, wi, nan vèsè 2 a, pèsonèl, li di konsa, se pou tout moun anba tray, se pou tout moun yo anba tray yo, fè kè yo kontan. Fè kè nou kontan. Se pou tout moun anba tray. Se pou tout moun anba tray fè kè yo kontan. Maten sa a, ou menm ki te panse etire lavi w, ou pral fè yon esperyans ak Bondye, ou pral fè kè w kontan dans le Seigneur. Ou pral fè kè w kontan avèk Senyè a. Ou pral di, Senyè, jodi a se dènyè jou pou m kriye. Dènyè jou pou dlo sot nan je m pou maladi sa a. Wi, maten sa w pa kriye pou maladi a, ou pa kriye pou sa ka fè w mal la. Maten sa w pa dwe kriye pou imilyasyon ke w ap travèse a. Wi, dlo ka sot nan zye w. Non sin de imilye w devan Senyè a. Non sin de lamantasyon w ap lamante w devan Senyè a pou sa l pral fè pou ou a. Men maten sa nou mande w, frè e sè, zanmi byeneme mwen, Eksperyans ke ou pral fè avèk Bondye a pa yon eksperyans senp. Se yon eksperyans ki mande ou pou gen yon kaye avèk yon plim. Pou make sa Senyè a pral fè pou ou a. Paske nan vèsè 8 la, li pouse w pou w fè eksperyans pèsonèl ou avèk Bondye. Li di w goute wa wè. Maten an, se pa mwen menm ki pou ap vin di w Bondye konn geri. Se pa mwen menm ki pou vin di w Bondye konn leve moun nan imilyasyon. Se pa mwen menm ki pou vin di w Bondye ka etire w nan sa w ye a. Ou pral fè eksperyans pèsonèl ou avèk Bondye. Wi. Nan Labib esplike gen anpil moun ki te viv yon eksperyans avèk Bondye. Pandan ke Jezi t ap mache sou tè a. Gen moun, se zanmi ki konn fè yo favè, ki konn pote yo bay Kris. Men yo konn viv yon eksperyans avèk Bondye. Gen moun se Kris menm ki konn fè depechman ki al geri yo. Sa yon eksperyans pèsonèl yo avèk Bondye. Kris avèk yo. Men, Labib esplike, fanm sa a ki te gen 12 ane, li t ap soufri a, avèk pèt de san an. ki te gate tout lajan n. Menm non n te chanje. Li te fè esperyans pèsonèl li. Li te touche wòb Kris. E depi jou sa a, li te jwenn gerizon. Labib esplike w kòman Àn te imilye. Li pa t ka fè pitit. Li pa t ka fè pitit. Labib esplike kòman li te pran yon moman de lamantasyon, kote dlo t ap koule nan zye l, li t ap fè yon esperyans avèk Bondye. Li te antre nan yon esperyans avèk Bondye. Bondye te vin ba l pwofèt Samyèl. Bondye te vin ba l pwofèt Samyèl. Men kòmsi m ta di w, se menm jan nou di w maten an pran kaye w, pran plim ou. Àn te fè pwomès la avèk Bondye. Li te pwomèt Bondye pou l mennen Samyèl devan l pou l sèvi l pou tout lavi. M pa konnen ou menm si w se yon moun ki renmen bliye. Men maten sa, si w ta wè w se yon moun ki renmen bliye, nan esperyans ke nou envite w pral fè avèk Bondye maten an, w ap pran yon kaye, w ap pran yon plim. Se Bondye ki konn leve moun an dinite. Se Bondye ki konn geri. Se Bondye ki konn fè moun favè. Se Bondye ki ka vizite w kote w ye a. Se Bondye ki konn retire moun nan prizon. Se Bondye ki konn pase moun. Se Bondye ki konn pase avèk moun nan moman difisil yo. Apre moman eprèv yo, li pa enpòtan pou ta fè yon esperyans avèk Bondye. Jòb di nan Jòb 42 vèsè 5, mwen te konn tande pale de ou. Konbyen moun maten an ka koute m? Li sèlman tande Bondye konn geri. Li sèlman tande Bondye konn retire moun nan imilyasyon. Konbyen moun ka koute m maten sa ki sèlman tande Bondye konn fè moun vwayaje? E pa san rezon, nan Lamantasyon 3, vèsè 23, Bondye renouvle gras li nan lavi w chak maten. Maten sa, sezi gras ou non lakay Senyè a. Maten sa, leve pou sezi favè Senyè a. Maten sa, leve pou kanpe sou medikaman sa pou di, Senyè, mwen konn, mwen te tande ou konn geri, men maten sa, m vle ou geri m. Maten sa, leve kanpe non. Leve kanpe non devan Senyè a. Di Senyè, se pa sèlman pou m tande sa w konn fè non. Men maten an m vle w fè yon bagay pou mwen. Maten sa m vle w travèse avèk mwen nan sa m ye a. Maten sa m vle w leve tèt mwen devan lèlmi yo. Wi. Maten sa, Senyè, m vle w geri m. Maten sa, Senyè, m vle w etire m sou kabann lopital sa. Maten sa, Senyè, m vle w koupe randevou sa pou mwen. Chak mwa yon randevou. Chak mwa se yon medikaman. Maten sa, Senyè, Labib pa montre kote w konn geri moun, ou konn voye yo al achte medikaman. Labib pa montre, alelouya, kote w konn etire moun nan imilyasyon, yo konn tounen nan menm sitiyasyon ankò. Mwen vle w retire m nan sa m ye a. Mwen vle w leve tèt mwen nan fanmi, nan imilyasyon kote m ap pran, imilyasyon anba men moun, anba men lèlmi m yo, anba men moun k ap pouswiv mwen yo, anba imilyasyon m ap pran nan travay la. Wi. Si David ta la, l ta pale ansanm avè w, frè e sè, li ta di w se youn papa l, manman l te voye l jete nan raje. Men esperyans li ak Bondye te rive fè l wa. Kisa Bondye pa ka fè? Kisa ki enposib ak Bondye? M'en konbyen tan ou gen nan imilyasyon an non? M pa konn konbyen tan ou nan moman eprèv la, konbyen tan ou genyen w ap kriye, konbyen tan ou genyen w ap fèmen chanm kay ou, ou pa ka sipòte ankò. Men Jòb, Jòb, apre l te fin pale anpil, apre l te mande pou Bondye ta modi jou ke l te fèt la, apre Jòb te panse tire lavi l, li te vin reyalize l. Se pa sa moun di l yo sèlman, men jodi a li wè. Maten sa, li pa enpòtan pou ta wè. Li pa enpòtan maten sa pou ta wè. Anben nan Sòm 34, nan vèsè 8 la, li di w goute, nan wè jan Senyè a bon. M pa konn kisa k enpoze w, ou wè bonte Senyè a. M pa konn kisa k enpoze, ki tounen yon baryè ki ta enpoze w wè grandè Bondye nan lavi w. Maten an, tout sa k te ka enpeche pou ta wè favè Bondye nan lavi w, rejte yo nan lavi w pou ka fè esperyans pèsonèl ou avèk Bondye. Pou ka fè esperyans pèsonèl ou avèk Bondye, jèn fi k ap koute m maten sa. Wi, ou menm jèn gason, li enpòtan maten sa pou fè esperyans pèsonèl ou avèk Bondye. Bondye pa gen anyen li pa ka fè, frè e sè. Men sèl sa, nou redoule ankò. Esperyans ou pral fè avèk Bondye maten an. Nou konnen lòm, lè bagay yo ap mache mal, nou prè pou nou imilye nou, nou prè pou nou fè dè sakrifis pou nou ka sot ladan. Men lòm renmen bliye. E sa k fè w anpil pakou Senyè a, li te mande pèp Izrayèl yo, aprè nou va fin fè tèl bagay, piga nou bliye se Bondye. Wi, yo te nan esklav ann Ejip, Bondye fann lanmè wouj, li mennen yo nan dezè a. Yo bliye si se Bondye ki te fann lanmè wouj la. Yo bliye. Nan dezè a, y ap bay Bondye pwoblèm. Bondye tire nan dezè a, li fann rivyè Jouden pou l mennen yo Kanaran. Anpil pakou Senyè a fè avèk yo, yo te renmen bliye. Se sa k fè Bondye te toujou di yo, pinga yo janm bliye ki pakou Bondye te fè avèk yo. Maten sa, m pa konn ki wout Bondye pral fè avè w. M pa konn nan kisa Bondye pral tire w maten an. Men l enpòtan maten sa pou ta ekri. Yon jou kòm maten an, ou te nan tèl sitiyasyon, pandan dlo t ap koule nan zye w, ou t ap mande Bondye tire w lopital la. Pandan dlo t ap koule nan zye w nan imilyasyon an, ou t ap mande Bondye pou l tire w ladan. Pandan ke ou pa t gen travay lan, bagay yo te di pou ou, ou t ap mande Bondye ba w yon travay. Pandan ke ou te nan solitid lan, ou t ap mande Bondye ba w yon mari, ou yon madanm, ou yon mennaj kèlkonk. Men make l non, pou konn lè Senyè a ba ou l, se pa pou bèlte w, se pa pou bonte w, se pa pou gran fanmi ke ou sòti, men se Senyè a k fè l. Chante a chante l di kisa Bondye pa m nan pa ka fè. Sa lòm pa ka fè a, Bondye ka fè l wi frè e sè. Oh, maten sa l pa enpòtan pou fè eksperyans pèsonèl ou avèk Bondye. Goute nan wè jan Senyè a bon. Goute wa wè. Sòm 34 vèsè 8. Goute wa wè. Goute non maten an. Hein? Goute manje a non pou wè jan l bon. Goute non. Se pa moun non k pou vin di w toutan kisa Bondye ka fè. Si se moun k ap vin di w sa Bondye ka fè toutan, ou poko mete Bondye aleprèv. Ou poko fè eksperyans ou avèk Bondye. Se mwen menm ki pou ap vin di w kijan Bondye ka tire w sou kabann lopital lan. Sa poko eksperyans la sa. Se mwen k di w. Si e mwen k ap vin di w kijan Bondye ka tire w nan imilyasyon an maten an, ou poko apwouve lafwa w. Ou poko fè eksperyans pèsonèl ou. Se mwen ki di w. E l difisil pou kwè nan sa yon lòm di w. Men ou menm maten an, fè eksperyans pa w non. Fè esperyans pa w, frè m. Fè esperyans pa w, sè mwen. Bondye, li pa limite. E Bondye gran. Bondye gen pouvwa. Bondye pisan. Pa san rezon non. Bondye renouvle gras li chak maten. Se ou menm ki pou konn kijan pou sezi gras la. Se ou pou konn kijan pou sezi favè a. Ou pa dwe pase Bondye lòd nan lavi w. Men lè w imilye w devan Bondye, w ap wè grandè Bondye. Lè w chèche Bondye ak tout kè w. Lè w rejte tout sa Bondye pa vle nan lavi w yo, w ap wè prezans Bondye anvayi w. W ap sezi wè ou nan chanm kay la pou kont ou, epi tou w santi w gen 10 000 òm ansanm avè w. W ap sezi wè nan moman imilyasyon an, kote pou ta kriye, se ri w ri nan sitiyasyon an. Hein? W ap sezi wè fòs Senyè a sifi pou l kenbe w nan moman difisil yo. Hein? Ou menm bagay yo pa bon pou ou maten an. Fè esperyans ou avèk Bondye non. M pa konnen non, maten sa kisa w ap mande Bondye? Hein? Men pa gen anyen ke ou pa ka fè esperyans pou wè Bondye. Sonje nou di w maten an, esperyans ou avèk Bondye e pa sa. E pa sa w ap fè esperyans, esperyans ou avèk Bondye, e pa sa w ap mande Bondye. Esperyans ou avèk Bondye, e pa sa w ap mande Bondye pou l fè pou ou nan lè jou, nan jou a vini yo, non. Esperyans ou avèk Bondye, se sa l pral fè pou ou kounye a la menm. Apati moman an sa, dlo sa pral cheche nan zye ou. Esperyans ou avèk Bondye, se nan moman sa. Jodi a menm, Bondye siye dlo sa, li koupe l nan zye ou. Esperyans ou avèk Bondye, se sa ou nesesite a menm wi, Bondye pral ba ou jodi a. Bondye pa pran tan non pou l fè esperyans ansanm avè w. Alelouya. Glwa a Senyè. Goute wa wè. Goute wa wè jan Senyè a bon. Goute wa wè jan Senyè a bon, frè e sè, goute wa wè maten an. Alelouya. Oh, goute wa wè maten an. Se tande ou te konn tande y ap di w bonte Senyè a. Se tande ou te konn tande yo di w grandè Senyè a. Se tande ou te konn tande yo di w lanmou Senyè a. Men maten an goute wa wè. Se tande ou te konn tande Bondye konn geri. Men maten an goute wa wè. Se tande ou te konn tande Bondye konn retire moun nan imilyasyon. Men maten an goute non. Kèlkeswa kote ou ye, nou envite w, nou pral pwoche lakay Senyè a. Nou pral goute Senyè a ansanm maten an. Honorable Père, Dieu Tout-Puissant, Dieu trois fois saint, Dieu d'Israël, Dieu d'Isaac, de Jacob, Émonteur invisible, le rocher des siècles. Nan minit sa, Senyè, nou pwoche devan gras ou, devan majeste beni ou. A chak frè nou avèk chak sè nou k ap tande nou nan minit sa. Ou menm ki yon Bondye ki pa limite, ou renouvle gras ou, favè ou nan lanmou, bonte ou chak maten sou lavi chaken de moun, Senyè, k ap viv sou planèt tè sa. Pafwa, Senyè Dye Toupisan, nou plis fokis sou sa lòm ka fè pou nou. Nou met espwa nou sou plis yon fanmi, sou yon zanmi, sou mari, sou madanm. E Senyè, nan pawòl ou di, si se pa ou menm ki bati kay la, travay moun k ap bati a, li bati anven. Senyè, maten sa a, nou pa konn ki moun k ap koute nou, petèt ki kouche sou kabann lopital la. Li gen espwa petèt nan medikaman an, l ka jwenn yon soulajman. Li gen espwa petèt nan gran espesyalis k ap ba l swen an, li ka jwenn yon soulajman. Men Senyè, maten sa a, nou vin sezi pawòl sa a nan Sòm 34 la, nan vèsè 8 la ki di, Goute n a wè bonte ou. Senyè, Jòb te reyalize l nan Jòb 42, vèsè 5 lan. Li di, se moun ki te konn ap esplike l, men jodi a l wè. Maten sa nou vin an tèt a tèt avè w devan prezans ou, devan majeste beni ou, devan gras ou, devan favè ou, Senyè. A chaken de moun, Senyè, ki te konn tande ki jan ou konn geri. A chaken de moun ki konn tande, Senyè, kòman ou konn leve moun an imilyasyon, anba meprizman, anba imilyasyon lòm. Nan moman sa, Senyè, nou pa konn kiyès moun k ap tande nou, petèt nan travay la, se youn ki imilye. Nou pa konnen konbyen moun k ap koute nou, petèt nan fwaye kote l ye a, li se youn ki imilye. Nan petèt nan fanmi an, li se youn ki imilye. Men maten sa, nou vle goute w ansanm, Senyè. Pou nou ka jwenn bonte w, pou nou ka jwenn gras ou, pou nou ka jwenn favè w. Senyè, souvan nou renmen bliye sa w fè pou nou. Souvan, Senyè, nou konn soti nan sitiyasyon, nou konn se kapasite nou. Nou konn panse se lajan nan pòch nou. Maten sa, nou gentan gen yon kaye, nou gentan gen yon plim. N ap make, Senyè, yon jou kou jodi a, nou te vin goute w, nou te vin apwouve, nou te vin fè yon esperyans ansanm avèk ou. Pandan nou te sou kabann lopital la. Pandan ke nou pa t gen mari, pandan ke nou pa t gen madanm, pandan ke nou pa t gen moun kote nou, nou t ap viv nan solitid. Maten sa nou vin goute pou nou konnen se ou menm ki konn met moun sou wout moun. Senyè, konbyen moun k ap soufri? Konbyen moun k ap kriye maten sa, k ap rele w? Konbyen moun ki pèdi espwa? Konbyen moun ki vle tire lavi yo? Senyè, salmit la di, se pou tout moun anba tray tande sa, pou yo fè kè yo kontan. Nan moman sa, Senyè, nou mande w tanpri, Senyè, tout sa k t ap fè nou soufri, tout sa k fè yon zanmi nou soufri, tout sa k t ap fè yon fanmi nou soufri. Senyè, ke ou chanje l an lajwa pou nou. Tout sa k te mete dlo nan zye nou, Senyè, tout sa k te mete nou, Senyè, nan yon soufrans ki te fè nou panse mal avèk lavi nou. Maten sa a, nou vle mete tèt nou nan pozisyon menm jan avèk Jòb, Senyè. Pou n pa rekonèt se sèl sa yo di nou de ou, men nou vle konnen pou nou wè avèk zye nou. Maten sa, Senyè, nou vle goute bonte ou, nou vle goute favè ou. Nan moman sa, Wa dè wa, Dye Toupisan, gen moun ki pa kapab ankò. Gen jèn fi ki pa kapab ankò. Gen jèn gason ki pa kapab ankò. Gen moun ki santi l anba yon tray. Gen moun ki santi, Senyè, li pa konn kisa pou l fè ankò. Nou vin imilye nou devan prezans ou, devan majeste beni ou. ansanm, Senyè. Nou vini fè esperyans maten ansanm avèk ou. Avèk esperyans sa a, Senyè, n ap fè avèk ou. Nou konnen w ap travèse tout moman difisil yo ansanm avèk nou. Nan moman kote pou n ta kriye, se ri nou pral ri, Senyè. Kote pou n ta pran pèn, se lajwa ki pral manifeste nan kè nou. Pè, Dye twa fwa sen, Dye d'Izrayèl, d'Izaak, de Jakòb. Maten sa a, Senyè, nou apwoche avèk chak moun ki ap viv nan yon lye, nan yon peyi diferan. Nou ini avèk yon sèl kè, avèk yon sèl santiman, pou nou vin sezi gras lakay ou. Pou nou vin sezi benediksyon lakay ou. Pou nou pouse tout vye espri de madichon, tout vye espri de imilyasyon, tout vye espri de maladi, tout vye espri de pèsekisyon ki te kanpe kòm yon baryè sou lavi nou. Nou mande w delivre nou, Senyè, paske ou se Dye de delivrans. Nou mande w tanpri, Senyè, leve tèt nou devan lènmi yo, leve tèt nou devan dyab rasyal yo. Fè nou gras, Senyè. Padone peche nou yo. Se ta peche ki ta tounen yon baryè devan prezans ou ki pou ta enpeche ke pou nou ta wè manifestasyon gras ou nan lavi nou. Kèlkeswa tip de peche a, nou mande w leve l, anleve l nan nou, Senyè. Padone nou avèk pouvwa san Jezi de Nazarèt ki te vèse sou le bwa di Kalvè an favè de chaken de nou, Senyè. Maten sa nou konnen nou pa bon, nou pa dign pou nou ta prezante devan ou. Men ou fè gras. E nou konnen, Senyè, jiskotan ke n ap viv, w ap chache yon fèblerès. W ap chache yon moun, Senyè, ki pou kanpe avèk yon temwayay ki pou di yon jou, menm jan avèk fanm sa ki t ap pase, tout doktè l pa t ka jwenn gerizon, men yon jou l te touche ke wòb ou l te jwenn gerizon. Menm jan avèk nèg sa ki te gen 38 an bò pisin nan, ki te gen espwa petèt se nan pòt pisin nan, ki te gen espwa petèt se nan pisin nan li te ka jwenn gerizon. Men ou te fè depechman, Senyè, ou t al vizite li, ou te geri li. Se yon esperyans pèsonèl ou menm ansanm avèk li. Maten sa, Senyè, anpil de nou, nou vle fè yon esperyans pèsonèl ansanm avè w, avèk kaye nou nan men, avèk plim nou nan men. E sa pral sèvi yon temwayaj, Senyè, lè n a kanpe devan moun ki pa konnen w yo, devan moun ki p ap chèche w yo, pou nou di se Bondye pa nou an k Bondye. Pou nou di se Bondye pa nou an ki konn geri. Pou nou di se Bondye pa nou an k konn leve moun nan imilyasyon. Pè, maten sa, nou pwoche bò kote w. Nou pa pwoche w tande moun ki bon, men nou vle fè yon esperyans pèsonèl avè w, ki pral make sou tout rès vi nou, ki pral ogmante lafwa nou, Senyè, pou nou konnen se ou menm ki ka fè tout bagay. Maten sa nou prezante devan ou, menm jan avèk Jòb. Se pa sa nou te konn tande de ou yo. Se pa sa yo te konn di nou de ou yo. Men se sa nou pral viv apati de moman sa ansanm avèk ou. Pè, nou pa konn priye, men nou pwoche devan. Nou mande w tande rèl nou, tande kri nou, tande kri yon frè nou, tande kri yon sè nou, tande kri fanmi nou, tande kri madanm nou, tande kri pitit nou. Senyè, fè gras. Paske se Dye de gras, ou se Dye de favè, ou se Dye de lamou. Se konsa nou priye w maten an. Nou pa priye w tande moun ki bon, men nou rele w o non de Jezi de Nazarèt. A ou menm swa laglwa pou tout etènite. Amèn. Lwanj pou Bondye pou bon kè li. Se toutan m ap di Senyè a mèsi, mwen p ap janm sispann fè lwanj li. M ap fè lwanj li pou sa li fè. Se pou tout moun anba tray tande sa, pou yo ka fè kè yo kontan. Mete tèt nou ansanm avè m pou fè konnen jan Senyè a gen pouvwa. Ann fè lwanj Senyè a ansanm. Mwen te kriye nan pye Senyè a, li te reponn mwen. Li delivre m anba tout sa ki t ap fè m pè yo. Lè nou vire je gade l, sa fè kè nou kontan. Nou pap janm wont. Lè moun ki san sekou yo rele l, li reponn yo. Li delivre yo anba tout tray. Zanj Senyè a kanpe bò kote tout moun ki gen krentif pou li pou pwoteje yo. Li delivre yo lè yo nan danje. Goute n a wè jan Senyè a bon. Ala bon sa bon pou moun jwenn pwoteksyon anba zèl li. Wi, goute n a wè jan Senyè a bon. Ala bon sa bon pou moun jwenn pwoteksyon anba zèl li. Goute n a wè jan Senyè a bon. Ala bon sa bon pou moun jwenn pwoteksyon anba zèl Senyè a. Sòm 34, vèsè premye a rive nan vèsè 8 la. Sou pawòl sa yo, mes frères et sœurs, zanmi mes bien-aimés, nou salye ou trè fò nan non Senyè Jezi ki gen tout pouvwa a. Kèlkeswa kote w ap tande nou, nou antre lakay ou, nou di w bonjou ou bonswa, sa depan de lè w ava tande nou. Nou remèsye Senyè a pou gras li, pou favè l, pou lanmou l. Nou remèsye Senyè a dèske ou gentan louvri pòt kay ou maten sa, nou pral pase yon ti tan lakay Senyè a ansanm. Se toujou frè w, zanmi w, sèvitè w. Maten sa, nou pa gen lajan, nou pa gen lò, nou pa gen dyaman pou nou pote bay Senyè a. Se sèlman, kèlkeswa kote w ye, petèt nan machin nan, petèt nan travay la, petèt nan chanm kay ou a, pou ta leve men w anlè, pou ta di Senyè a mèsi. Maten sa, l pa enpòtan pou ta leve men w anlè ansanm avèk mwen. Menm jan pwofèt Samyèl te fè l, lè l te gen viktwa sou lènmi l yo, l te di, Ebenezè, Ebenezè, jusqu'ici le Seigneur nous a secourus. Si w te pase nwit sa a, ou gentan wè joune sa a, maten an, li pa enpòtan pou ta leve men w anlè, pou ta di, Ebenezè, Ebenezè, jusqu'ici Senyè a ap pote w sekou. Mes frères et sœurs, zanmi m byeneme, pa gen pi gwo lènmi ke n te ka genyen, se lè nou plonje nan pwofon de lanwit. Si e pa ta zanj Senyè a k ap ban nou sekirite, kouwè l di nan Sòm 34 vèsè 7 la, li pa t ap fasil pou n ta wè yon jou ankò. Si se pa t zanj Senyè a ki te pote nou sekou lè nou plonje nan bwanka lanmò, kote nou te plis pre lanmò ke lavi, maten sa a nou pa t ap gen souf de vi ankò. Nan Sòm 150, li di tout sa k ap respire dwe fè lwanj Senyè a. Lè w leve douvan jou maten, ou tande ti zwazo yo. Ou tande yo leve avèk bri yo, avèk zèl yo, y ap bay Senyè a lwanj. Lè w tande nan savann yo, ou tande animo yo avèk yon gran rèl, yo gade yo wè se pa youn nan yo ki gentan al labatwa, yo bay Senyè a lwanj. Pwason nan lamè yo, odebi valè nas ki t ap tire, yo wè yo pa t gentan pran nan zen, yo bay Senyè a lwanj. Wi, zwazo yo, yo bay Senyè a lwanj. Petèt ou ka pa konprann pouki. Ou ka pa konprann pouki, men Labib di nan Sòm 150, tout sa k ap espire fè lwanj Senyè a. Lè zwazo a li menm li fè lwanj Senyè a, ou pa konn pouki. Men, anpil nan yo, yo gentan pran nan gonm. Anpil nan yo gentan pran nan pèlen. Men sa ki la yo, yo fè lwanj Senyè a. Bèt nan savann yo, avèk yon gran rèl, bourik, cheval, milèt, bèf yo, yo fè lwanj Senyè a. Ou ka pa konprann pouki. Men anpil nan yo gentan al labatwa. Yo fè lwanj Senyè a. Sa ki la yo fè lwanj Senyè a. Pye bwa yo, yo fè lwanj Senyè a. Odebi de gwo move van k ap soufle, odebi de move tan ki pase, anpil ladan yo gentan derasinen. Malgre anpil nan pyebwa, yo nan forè, y ap fè lwanj Senyè a. Ou ka pa konprann pouki. Men yo menm, yo konn pouki. Lanati ap fè lwanj Senyè a. Pwason nan lanmè yo, ou ka pa konn pouki y ap fè lwanj Senyè a. Men valè nas, valè zen ki tire, sa ki la yo, si yo pa gentan pran nan zen, yo fè lwanj Senyè a. Maten an, ou menm ki te plonje nan pwofon de lanwit, ou menm ki te pi pre lanmò ke lavi, ou menm ki konn tout avètisman, tout sa ki pase deja yo, tout sa ou viv yo, ou menm ki konnen tout sa y ap avèti w yo, ou menm ki konnen o debi de tout mwa k pase yo, valè moun viris sa a gentan pote ale, ou la toujou. Li pa enpòtan pou ta leve men w anlè maten an an siy de viktwa pou ta di Ebenezè, Ebenezè, jiskensi Senyè a pote w sekou. Hein? Èske l pa enpòtan maten sa a ou menm, malgre nan fanmi ke ou soti, lè w gade pou wè ou egziste toujou? M pa konnen, petèt ou menm k ap koute m, ki ap travèse yon moman difisil. M pa konnen ou menm k ap koute m, petèt ki nan yon imilyasyon. M pa konnen, petèt ou menm k ap koute m ki pèdi travay ou. M pa konnen, petèt ou menm k ap koute m, ki te gen yon moun ou te gen espwa sou li, li gentan kite tè sa a, li ale. M pa konnen ou menm k ap koute m, petèt moun ou te fè konfyans lan, li gentan trayi w. Sa mete w nan yon moman difisil. Sa mete w nan yon moman ke w ap panse. M pa konnen konbyen fwa ou fè panse pou ta etire pwòp vi w. M pa konnen konbyen fwa ou fè panse ke Bondye pa egziste. Men nan Sòm 34 la, li pouse w aleprèv maten sa a pou fè pwòp esperyans ou, ou menm ak Bondye. E frè e sè, zanmi byeneme mwen, chak apre moman eprèv yo, se yon esperyans ou pral viv pèsonèl avèk Bondye. Jòb te reyalize l sa nan Jòb 42 nan vèsè 5 lan. Jòb di, Mwen te konn tande, sa m te konn tande pale de ou yo, se moun ki te konn esplike m yo. Men jodi a mwen wè. Mwen wè avèk zye mwen. Sa m te konn tande pale de ou yo. Sa m te konn tande pale sou ou yo. Se moun ki te konn di m yo. Men kounye a mwen wè ak je mwen. Nan Sòm 34 kote nou li pou ou maten an, Se yon sòm pou ou menm ki dekouraje, pou ou menm ki pèdi espwa, pou ou menm k ap soufri, pou ou menm ki pèdi travay ou, pou ou menm ki gen yon zanmi w, yon fanmi w ki trayi w, pou ou menm ki te gen konfyans nan yon moun ki gentan kite w lè y ale, pou ou menm petèt ki panse etire pwòp vi w. Sòm 34. Li pouse w a lespwa maten an. Li pouse w a leprèv pou al fè esperyans pèsonèl ou menm ak Bondye. Nan vèsè 8 la, nou plis renmen, li di w konsa, goute n a wè jan Senyè a bon. Li di w ala bon sa bon pou moun jwenn pwoteksyon anba zèl li. Wi, maten sa a ou gen pou al goute ou menm. Se pa moun ki pou di w bonte Senyè a. M pa konnen, petèt se sou kabann lopital la ou pral fè esperyans pèsonèl ou avèk Bondye. M pa konn se petèt se nan moman imilyasyon an ou pral fè esperyans pèsonèl ou avèk Bondye. Men li enpòtan, maten sa ou menm se e ou menm menm ki pral fè esperyans pa w avèk Bondye. Ou menm jèn fi k ap koute m maten sa. Ou menm jèn gason k ap koute m maten sa. Ou menm mesye marye, ou menm granmoun petèt k ap koute m maten sa. Esperyans ou avèk Bondye, Se pa sa ke w ap tann nan men Bondye a non. Men se sa Bondye pral ba ou la a maten an menm. Men esperyans ou pral fè avèk Bondye maten an, l mande w pou ta pran yon kaye avèk yon plim. Pandan ke ou pral fè esperyans sa a pèsonèl avèk Bondye, pou konnen yon jou ou te kouche sou kabann lopital la. Se pa moun. Se pa zanmi ki te pot mesaj sa ba ou. Men ou menm, pèsonèl, ou te mande Bondye pou l geri ou. Pafwa, Senyè a, li fè anpil gran esperyans nan lavi nou. Nou pa bay kont ak sa. Men maten sa a, pran kaye w, pran plim ou. Make dat la, make lè a. Pou konnen, pandan ke ou sou kabann lopital la, ou te konn tande nan Labib, Bondye te konn geri. Men, jounen jodi a, se gerizon pa w la. M pa konn konbyen tan ou gen nan imilyasyon an. Maten sa a, w ap pran kaye w, w ap pran plim ou. W ap di, Senyè, nan imilyasyon sa a m ye a, Labib esplike m ou konn leve moun an dinite. Ou konn leve moun, ou konn retire moun nan imilyasyon. Maten sa a, m vle fè yon esperyans ansanm avè w. Ou menm ki sou kabann lopital la, maten sa a, pran yon plim. Si w pa gen moun bò kote w la, mande favè. Pran yon plim pou ou, pran yon kaye, ekri l ou menm pèsonèl. Pou jou ke ou sòti lopital sa, pou lè Bondye mete w deyò, pou konnen se pa doktè ki te fè w favè. Pou konnen se pa medikaman ke w t ap bwè a. Ou menm ki andedan chanm kay ou, ou ka fè sa wi. Ou ka pran plim ou, ou ka pran kaye w maten sa. Ou pral fè yon kanpe sou medikaman an. Pou konnen se Bondye ki konn geri. E nan Labib pa janm esplike kote lè moun te konnen jwenn gerizon nan men Senyè a. Egzanp, fanm pèt de san an, ki te fè 12 an l ap soufri. M pa wè kote Senyè a te enskri l non, te ba l yon preskripsyon. M pa wè ki medikaman non Senyè a te voye l al bwè. Maten an, fè yon esperyans non ak Bondye. M pa konn konbyen tan ou gen nan sitiyasyon an non. M pa konn konbyen tan w ap soufri. Men nan Sòm 34 la, nan vèsè 5 la, li di w konsa. Nan Sòm 34, nan vèsè 2 a, wi, nan vèsè 2 a, pèsonèl, li di w konsa, se pou tout moun anba tray, se pou tout moun yo anba tray yo, fè kè yo kontan. Fè kè nou kontan. Se pou tout moun anba tray. Se pou tout moun anba tray fè kè yo kontan. Maten sa a, ou menm ki te panse retire lavi w, ou pral fè yon esperyans ak Bondye, ou pral fè kè w kontan dans le Seigneur. Ou pral fè kè w kontan avèk Senyè a. Ou pral di, Senyè, jodi a se dènyè jou pou m kriye. Dènyè jou pou dlo sot nan je m pou maladi sa a. Wi, maten sa w pa kriye pou maladi a, ou pa kriye pou sa ka fè w mal la. Maten sa w pa dwe kriye pou imilyasyon ke w ap travèse a. Wi, dlo ka sot nan zye w. Non sin de imilye w devan Senyè a. Non sin de lamantasyon w ap lamante w devan Senyè a pou sa l pral fè pou ou a. Men maten sa nou mande w, frè e sè, zanmi byeneme mwen, eksperyans ke ou pral fè avèk Bondye a pa yon eksperyans senp. Se yon eksperyans ki mande w pou gen yon kaye avèk yon plim. Pou make sa Senyè a pral fè pou ou a.